Les accents, les accords, décimés. Voilà, sur la notion du temps, la grande famille de la radio là-haut, mwen salye w ankò yon fwa, ou menm k ap tann, ki t ap tann, avèk anpil pasyans, entèvyou sa a pou aswè a. E nou pa genyen two lontan ke nou dekouvri salmis sa a, sèvitè sa a, ki se frè Roudy. E, men sa ki anndan l lan, li entèkonekte ansanm avèk nou, ou ankò, m ta kapab di reyon pwisans ki anndan l lan, li entèkonekte ansanm avèk nou, piske nou ki sòm kretyen, nou se yon sèl. Epi mwen te touche pa adorasyon li yo, notamman meditasyon li yo, m di, ban mwen antre an kontak avèk sèvitè sa a. Se yon sèvitè ou gen dwa konnen pi byen pase m, men m konnen moun ki konnen l pi byen pase l lan, se sèlman Sentespri Bondye, se sèlman Dye, ou ankò se li menm tou ki konnen tèt li. M t ap antre nan entwodiksyon talè pou m te di w, dèfwa gen yon moun ou wè, e ou di, waw, gade jan yon jèn gason byen kanpe, gade jan Bondye ap itilize yon jèn gason nan levanjil. Men li menm, a pwoprèman pale, si l t ap di w ki moun li ye, m sèten ke w t ap sezi, w t ap etone. Ebyen, la grande famille, jodi a nou gen ere privilèj pou nou prezante w sèvitè sa a, ki se frè Roudy Févry, ki se yon salmis. Frè Roudy, se yon plezi aswè a pou nou genyen w. La grande famille de la radio ap swete w bòn arive. Bonswa frè Roudy. E nou kontan pou n genyen w aswè a. Bonswa chak byeneme, chak sèvant, sèvitè de Dye ki branche radyo la wo aswè a. Nou bay Bondye glwa, nou bay Bondye lwanj paske le Senyè pèmèt ke nou kapab an liy ansanm avèk nou. Menm jan m konn toujou ap beni atravè adorasyon sou radyo la wo. Anben aswè a nou an dirèk pou nou pale pèp la, pèp sa a ki ap beni avèk nou, men ki pa konn kiyès ke nou ye, ki pa konn kote nou soti, e ki wè nou sou yon beki, ki wè nou k ap brate, ki pa konn kiyès ke nou, kiyès nou ye, ki kote nou soti. Anben aswè a nou vle fè yon ti pale e de nou menm ki kote Lesenyè soti ansanm avèk nou. Bondye beni w sèvitè. Alò, youn nan kesyon ke mwen renmen poze anpil, frè Roudy, pou m antre an matyè la, pou nou fè antre an matyè la, pou nou kapab chase yon ti strès, mete strès lan de kote, e nou oblije pase konsa. Donk, frè Roudy, youn nan kesyon m ta renmen poze w jis avan nou kòmanse, e anpil moun ta renmen konnen dans un premier temps kiyès ki frè Roudy? Sa se premyè kesyon an. Men fò n di ke entèvyou aswè an, frè Roudy, l ap chita ou ankò l ap chita sou 3 wòch dife, piske n se moun andeyò, l ap chita sou 3 aks fondamantal. Premyè aks lan, l ap chita sou Som 113, Som 113, le vèsè 7 e 8. Se konsa mwen menm mwen wè l. Som 113, vèsè 7 e 8. Actes chapitre 9, le verset 15. Answit, Som 116, le verset 12. Se ou menm la ankò. Pou m ta kòmanse, salmis lan, si m ta pran le Psaume 113, vèsè 7 e 8, li di, De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, les grands de son peuple. Antanke salmis, antanke sèvitè Bondye, vèsè sa a, li di w kisa? Oh, vèsè sa a, monchè, oh, se yon vèsè prèske chak swa oubyen chak lè m gen yon moman, chak lè m gen heure de consécration mwen, m ap lapriyè, m ap remèsye le Seigneur pou kote l soti ansanm avèk mwen, pawòl sa a toujou nan bouch mwen. Certainement de la poussière, sèvitè, le Seigneur soti ansanm avèk nou. E le Seigneur pran nou trè ba, trè ba, atè, nou pa t vo anyen, nou pa t itil. Lè moun te wè nou, moun te plis anvi kouri, paske de zanno nan zòrèy nou, pantalon sou tèt dèryè nou, epi tatou sou kò nou, moun te plis anvi kouri lè yo wè nou. E nou beni Lesenyè paske lè moun wè nou jodi a, prezans nou beni moun. Prezans nou fè moun byen, nou bay Bondye glwa, nou bay Bondye lwanj, nou bay Bondye aksyon de gras pou sa. Mwen menm sèvitè w, m se frè Roudy Févry, e mwen leve Dèlma 60 Miso, Dèlma 60 Miso. Manman m se te Lwizana, papa m se te Rousseau Mitilus. Men m pa pote non misye. Misye te tèlman renmen manman l, misye fè m pote non manman l ki te Sent Alis Févry. E se sa, mwen se fis inik papa m avèk manman m, sèvitè Bondye. Manman m ak papa m pa t konvèti. Manman m ak papa m pa t konvèti. E si m te konn wè yon lòt bagay yo te konn ap fè, se te dans lwa nan peyi m, Ti Rivyè de Nip, zòn Miragwàn. Se sa m te konn wè, men nou pa t fèt nan levanjil. Se sa m te konn wè y ap fè. Yo pa t konvèti. Men, beni swa Letènèl, depi avan la fondasyon di mond, Lesenyè te predestine nou, e jodi a pou n te kapab yon sèvitè de Dye, Lesenyè rache nou de la pousyè, di fimye e l fè de nou sa ke nou ye jodi a. Nou bay Bondye glwa, nou bay Bondye lwanj, PDG. Vwala, e m renmen jan w fè entwo a. Ah wi, de la pousyè li retire w, e ou di n ke pandan w ap entwodui tèt ou, ou di ke se yon moun ki, ke Bondye pran avèk de zanno nan zòrèy li. Sètadi se yon moun ki pa t gen yon vi ki nòb, jan n renmen di l, yon vi eksepsyonèl ou ankò yon pase gloriye. Zanno sa a ki te nan zòrèy ou a, sèvitè, li te tradui kisa, li te vle di kisa? E kisa w vle eksprime atravè zanno sa a ou di ki te nan zòrèy ou a? M pèdi papa m an 89, lè sa m kwè m te gen 5 an, paske m fèt an 84. Epi, an ap, kounye a m vin pèdi papa m, kounye a m vin pa gen papa, m vin ap viv ansanm avèk manman m. Au cours de la route, m vin pèdi manman m tou, manman m vin voye m ale andeyò di kote de Miragwàn. E sa k fè m souvan nan adorasyon konn ap wè m konn ap di moun yo m se nèg andeyò, m se nèg Ti Rivyè de Nip. Manman m vin voye m al pase vakans, a sèt epòk te konn gen vakans chak 3 mwa, mon timoun al pase vakans andeyò. N al pase vakans sèvitè pandan 3 mwa, mwa doktòb pral rive, se gade m gade m wè, manman m pa voye chèche m pou m vin lekòl. Epi se gade m gade m wè gon kouzin mwen ki vini, epi m wè l avèk rad nwa sou li, li vin anonse m lanmò manman m, e li di m manman m mouri. Sa te fè m tris anpil malgre m potko gon laj, epi manman m vin òfelen de mère et de père. Kounye a m tou vin rete Ti Rivyè de Nip, se la m al lekòl, se la m fè tout klas primè mwen nèt, e de elemantè 2, e kounye a yo di katriyèm, elemantè 2 jiska mwayen 2, se la m fè e primè mwen nan yon lekòk ki rele Madian. Monchè, gon arive vin gen yon matant mwen bò kot manman m, Se te yon sèvant de Dye, li vin voye chèche m. E Miragwàn, mwen vin vini Pòtoprens, m vin retounen Pòtoprens. Men retounen m retounen Pòtoprens, m pa t pran chemen legliz. M vin ap fè ti jènjan, m vin rankontre sou wout mwen sèvitè avèk de depòte. Depòte se nèg ki t ap viv lòt bò, yo pou bagay ki pa bon, yo voye yo tounen Ayiti. M vin rankontre sou wout mwen avèk de depòte. E pandan m chita anba yon pyebwa, anba yon pyebwa miso, epi nèg yo te vin benyen nan sous dlo a. Epi nèg yo pale, nèg yo wè m reponn yo, nèg yo pale anglè. Nèg yo wè m reponn yo, epi tou nèg yo di, waw, gad yon piti. Epi tou nèg yo di, piti nou ta renmen yon zanmi, nou ta renmen pou m vire ansanm avèk yo. Amèn an vire ansanm avèk yo, vire ansanm avèk nèg yo. M vin ap fonksyone avèk nèg yo, kounye a zòrèy mwen vin pèse, kounye a m vin fè tatou, met tatou sou ponyèt mwen tou sa. Epi m vin antre nan fimen mariwana. Vin antre nan fimen mariwana frè m, fimen, fimen, fimen. Frè m, si jodi a m gon mikwo nan bouch mwen, m te konn leve men m anlè. M te konn di menm lè manman m ak papa m leve anba tè, yo p ap ka fè m kite fimen mariwana. E jodi a m kapab di depi le jou ke m aksepte Kris, o alelouya, depi le jou m aksepte Kris sèvitè m pa janm anvi fimen bòz nan vi m ankò. Enben sèvitè, m te antre nan fimen, lage nan fimen, m te konn vann pou mesye yo, pase mariwana pou nèg yo, se mwen ki te konn al achte, se mwen ki te konn al achte mariwana baz Kamewoun, paske nèg yo ap travay, nèg yo te nan gran enstitisyon ap travay tou, mwen ki te konn al achte. Alò, m t ap travay avèk nèg yo, se mwen ki nan kay la, se mwen ki fè manje, se mwen ki netwaye, se mwen ki fè tout bagay nèt. Ou konprann, sèvitè monchè, nèg te konn fimen anpil, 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 anpil. Monchè, se konsa, sèvitè Bondye, kijan m pral vin aksepte Kris? Se pandan m prale nan yon pwogram, yon 23 me 2004, m prale nan yon pwogram nan yon klèb, nan yon pisin, m prale nan yon pisin, e nan yon klèb ki rele Espace La Rose, Dèlma 75, anfas yon legliz ki rele Maison de Refuge, e se la m te pran nesans. Epi se la m t ap ale nan yon pwogram pisin. Men avan m al nan pwogram pisin nan, m pase kay yon dilè m al fimen. M pase kay yon dilè m al fimen. Epi menm mesye yo te voye m tou al achte yon, al achte yon, al achte yon fimen. Yo konn achte pa ba, yo konn achte pa kilo. Kounye a pandan m pase m al kay dilè a nan 83 a, epi m ap, ou konnen lè w ap achte fò w fin eseye sa w ap achte a. Epi m ap eseye l, m fin fimen, m byen fimen. Epi pandan m pral deplase, m pral nan pwogram nan, vin gen 2 gwoup, e vin gen yon lòt gwoup mesye k vini, de twa zanmi m. Epi nèg yo di Woody, nèg yo te ban m yon non k rele Wouday. Yo te ban m yon non Wouday, depòte yo te rele, pa t rele m Woody, yo te rele m Wouday. Kounye a, epi nèg yo di m konsa ke ti mesye yo di m kote m prale, m di m pral nan yon pwogram pisin. Epi nèg yo di se nan pisin nan n prale tou, tou ret tann nèg yo. Frè m, pandan m rete, monchè nèg kòkòy. Ou konn tande lè yo di w kòkòy, kòmsi lè w fin fimen yon dead high, kòmsi ou tèt pati. Epi pandan m chita, m kontinye ap fimen a nèg yo, epi lapolis debake frè m. Kay dilè a, epi lapolis di tout moun kouche nèt sèvitè. Men menm nan pozisyon kote m nan pozisyon kote m ye a, m konprann ke polisye yo pa wè m. Epi pandan m vini pou m al jete m pou m kouri, epi e konsa yo tire m nan pye. M pran yon bal menm kote a, m tou sot tonbe blow. Pandan m pral kouri pou m te vole yon tèt mi pou m jete m paske m gen dwòg sou mwen. Epi menm kote a sèvitè Bondye, m santi pye m gon bagay ki rete m, menm kote m santi, paske lè w pran bal ou pa tande bal la prè w, ou tande l lwen, menm kote a m santi gon bagay ki rete m pandan m ap kouri a, sèvitè m pa di lòt bagay, m di Jezi sove m, ban m lavi, Vous êtes menm lè m branché pèdi Radio pye m. Laou. Menm lè m pèdi pye a, tout rès vi m pou m sèvi w, tout rès vi m pou m ba w glwa, tout rès vi m pou m mache ansanm avèk ou sèvitè. E se konsa m vin aksepte Kris, m vin ap mache avèk Lesenyè. Si w di m, si w ban m pou m kontinye, m a kontinye, m pa konnen si w gen lòt kesyon w a poze mwen. Vwala, efektivman, efektivman, sèvitè, ou di ke ou rankontre yon ekip depòte ki vin zanmi w. Yo vin zanmi w, se apati de koneksyon w genyen avèk yo ki fè ke ou pral tonbe nan marigwana, ou pral tonbe nan dwòg. E jodi an, mwen pa prese. Ou pa prese, la grande famille de la radio, nou pa prese. Alò, si m ta byen konprann, frè Roody, avan ke m antre nan detay ou ba nou an, bouch sa a k ap beni dè nanm jodi a, bouch sa a k ap adore, k ap chante le non de Dye jodi a, se te yon bouch ki te dwoge yè. Men jodi a, men jodi a li dwoge par le Saint-Esprit de Dieu. Men kounye a ou di, pandan ke kounye a, ou di ou nan yon lakou, yon dilè, lapolis debake, lapolis debake, yo tire. Konfesyon sa a ou fè a, èske se pandan ou pran bal lan, ou fè konfesyon an, e kòman ou soti de espas sa a, ou ankò de operasyon polisyè sa k ap fèt lan, kòman ou arive survivre de operasyon sa a? E se pandan m pran bal la, menm kote a m sot tonbe, epi m pa konn non zam, paske m pa t konn kenbe zam dans le monde, se te al nan pwogram, fanm, epi fimen. Epi fimen frè m, fimen, se nèg, frè m, te konn, se nèg te konn ap fimen 15 jwen mariwana pa jou. Lè m di w 15 jwen mariwana pa jou a, e pa ti skinny. Moun ki branche la, swa ki branche ki konnen, e ki sonje Roody. Si gen moun misyo ki anba live la la, yo ka kòmante, yo ka di wi, yo konn ti gason sa te konn fimen anpil. Frè m, lè m te konn ap fimen, m pa t konn fimen an kachèt. E sa k fè te gen anpil polisye ki te dèyè m, paske m pa t konn fimen an kachèt. Paske lè m sot baz Kamewoun, m sot achte frè m, depi nan Sèvis Plis la, epòk sa a, se sou doktè Aristide te gen yon bis ki rele Sèvis Plis. Depi nan Sèvis Plis la, m fin achte baz Kamewoun, depi nan Sèvis Plis la, m kòmanse woule, m rale tabak mwen, m kòmanse ap woule nan Sèvis Plis la, m kòmanse ap fimen. Sou tout moun yo nan machin nan. M kòmanse nan bis la, m ap fimen. Frè m, pandan m pran bal la, m wè m sot tonbe. Epi frè m, m wè pa gen lavi paske m wè lapolis anviwone m. Menm kote a, m wè pa gen vi pou mwen ankò. Paske m di kyèt, yo pral jwenn bagay yo sou mwen, paske m gen mariwana sou mwen, m gen bagay yo, m gen juicy, m gen bagay yo sou mwen frè m. M di kyèt, m di Jezi, sove m, ban m lavi sèlman. Paske rezon an, m wè lanmò devan m, paske lè sa a, Aristide fèk pran koudeta. Lè sa poko gon gouvènman, tout bagay deraye, se 29 me 2004, doktè Aristide pran koudeta a se 29 fevriye, e bagay la rive m 28 me, 28 me 2004, non 23 me 2004, se te yon dimanch maten. Frè m, lè m wè sa, m di Jezi ban m lavi, tout rès vi m pou m sove w, pou m sèvi w. Menm kote a sèvitè, m di Jezi, m redi l ankò, m di Jezi, menm lè m pèdi pye a, tout rès vi m pou m sèvi w. Menm kote a, mesye lapolis yo vini, yo arete tout nèg nèt. Epi vrèman vre yo fouye m, yo jwenn bagay yo sou mwen, men m pa t konn gen zam, jan m di an. Yo jwenn tout mariwana, tout bagay sou mwen nèt nèt. Epi yo arete m, men piske m gentan, yo gentan metrize m, yo pa minote m, epi yo mete m nan bakòp la, yo mete m nan bakòp la dèyè a, epi tout lòt mesye yo, yo fè yo monte. E se mesye, se tout zanmi m sa yo, yo fè leve m atè a, mete m nan dèyè pikòp la. Te gen yon lapli k ap tonbe, menm jan m anba, E m sou live la la, gon, m anba yon lapli la k ap tonbe nan zòn kote m rete a, e Malik, gon lapli k ap tonbe, e sa fè m fremi, sèvitè, se kòmsi m ap reviv sa k te pase m nan. Menm kote a, yo moute Petyonvil ansanm avèk mwen, se te bakòp Dèlma 62 ki te fè operasyon an, epi yo moute Petyonvil ansanm avèk mwen, fè dosye, epi frè m, lè yo fin fè dosye, epi tou, y ap desann lopital jeneral ansanm avèk mwen. Paske depi se lapolis ki tire w, yo arete w, e se lopital jeneral yo pral lage w. Menm lè w te gen fanmi, yo ta vle ale nan lopital prive avèk w, non, yo pa prale nan lopital prive avè w, se lopital jeneral. Youn nan gran eksperyans ke m pral fè ankò, dezyèm gran eksperyans ke m pral fè, lè pandan m ap desann frè m, lè m rive sou tèt mòn Kanapevè a, frè m, E tout polisye k ap tande m la, m pa rayi yo. Okontrè m renmen yo. E se pa fòt yo, se pa mal m ap pale yo. Paske stil mwen te fè m sanble yon bandi. Paske zanno, gwo chenn nan kou, pantalon sèt dèyè, tatou sou kò m. Vrèman, nèg yo wè m sanble a sèt epòk gen yon bagay yo te rele RPK, m pa ka pwononse l sou emisyon an la, men tout Ayisyen konn sa sa vle di RPK lontan. Sou RPK. M pa konnen si w konnen l PDG e m pa ka pwononse l sou mo. Nan, nou antank Ayisyen nou tout konnen se rat epi plis rès la, rat. Li gen yon rat ladan l. Nou konprann. Nou. Rat pa, rat pa epi moun yo konnen. M sanble avèk yon rat pa. Egzakteman. Epi frè m, lè m rive sou tèt mòn Kanapevè, epi m wè machin nan kanpe, epi m tande mesye yo di, y ap tire m la, epi y ap lage m nan raje a. Kounye a, sou tèt mòn Kanapevè a, yo konstwi, men epòk sa a te gen yon raje dèyè a. Epi m tande yo di yo pral tire m pou yo lage m la. Epi m repete menm bagay la ankò, sèvitè. M di, Jezi, jodi a m ap kite fimen. M ap kite tout vye vi vagabon m yo. Tanpri, pa kite yo tire m la. M fè ve m avè w. Depi w pa kite m mouri, depi w pa kite yo tiye m, tout rès vi m pou m sèvi w. Tout rès vi m pou m louwe w. Tout rès vi m. M menm di Bondye tout rès tan m, m p ap janm travay avèk moun. Tout rès tan m pou m travay pou ou menm sèl. M ap travay an plen tan pou ou. M ap mache tout kote. Menm lè m pèdi pye a, sou yon sèl pye m ap mache. M poko rive sou yon sèl pye m nan, paske gen moun k ap gade m ki konprann se bwate m bwate nan pye, yo poko konnen si se yon fo pye m genyen. Kounye a menm kote a m di Jezi, ban m lavi. M wè mesye yo pral desann ankò pou yo vin tire m, pou y al pran m pou y al tire m. Yon twazyèm fwa m repete sa ankò, m di Jezi, ban m lavi, pa kite yo tire m. Ban m lavi, fè y al lage m lopital. E vrèman vre, m wè yo remonte machin nan, epi y al lage m lopital jeneral frè m. M pase 4 mwa lopital jeneral, se te 4 mwa de doulè, de soufrans. E m ap ba w tan pou poze kesyon e pou m ka rakonte w 4 mwa ke m pase lopital jeneral, paske lè polis te lage w lopital jeneral, yo minote w. Pye ki bon an, se pye goch mwen ki koupe, m poko rive nan la, m poko rive nan sa, men pye ki bon an, se pye goch, e pye goch mwen minote, epi yon lòt pye kraze anba katouch, frè m, se la yo lage m. E lè m rive, frè m, pa gen doktè, lopital jeneral te an grèv. E m ap ba w tan pou poze kesyon, e m a di w 4 mwa m pase lopital jeneral sa a, kisa m pase, frè m? Ou mèt poze m kesyon. E frè ou di m, m kwè ke kounye a gen yon moun ki, gen anpil moun ki pran entèvyou a o serye. Paske m te anonse yo, m te di yo ke sèvitè sa w ap tande a la a, e w ap beni atravè vwa li. Men dans les minutes qui viennent, c'est sûr ke ou pral gon chanjman, ou pral gon transfòmasyon ki fèt, paske se pral yon lòt allure ke emisyon pral pran aswè a. Donk, èske ou ka estime konbyen, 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 bon, byen petèt ou tonbe aprè katouch, ou pa konnen, men èske ou ka estime, èske ou ka di nou anviwon konbyen bal ou te pran konsa? Bon, ban m di w, ou konnen, m pa twò gen konesans nan zam, m pa konn konbyen bal, men m sonje ke m poko rive la, m sonje lè m rive nan prizon an, paske lè yo vin egzate m, se komisarya ki vin chèche m ankò, e y al mete m nan prizon. Lè m rive nan prizon, m te tande polisye yo ap di, genlè se yon bal, yon zam ki rele T65 ki tire m. Yon zam ki rele T65, m te tande mesye yo ap di sa, e se yon zam T65 ki kraze l nèt, paske pa t gen reparasyon pou zo a, paske zo a te pete, li fè ti miyèt, ti miyèt moso anndan, anndan, paske pye a te kraze nèt. Ok, kounye a ou di an nou ale, an n fè pakou la. Soti de entèvansyon polisyè la, ou di pran bal. Lapolis konkli pou yo tire w lage w nan ravin, Bondye chanje bagay yo. Bondye, menm jan m te fè entwodiksyon avèk le psaume 113, de la poussière li pran w, li fè w chita pami les grands. An nou antre kounye a nan lopital jeneral. Ba nou pwosesis operasyon an e lansanb de trètman ke ou te jwenn nan lopital jeneral. Kòman sa te ye? Frè m, lè w rive lopital jeneral, ou minote, ou gen pi wo ki minote. Vous êtes branché Radio Lawo. Tout moun p ap okipe w. Tout moun ap wè w mal. Tout moun ap wè w mal. E paske lè m rive lopital la tou, zanno yo potko, m potko retire zanno yo. Potko gen yon transfòmasyon ki fèt nan, ki fèt nan mwen. Sa vle di lè m vin rive lopital la, yo lage m, yo lage m sou yon zo kabann fè. Yo pa t menm, pa t menm gen matla. Paske lopital la te an grèv epòk sa. Paske m di w se aprè depa Aristide, e 29 fevriye bagay la rive m, bon mwen an mwad me, 23 me 2004, e aprè 3 ou 4 mwa, mas, avril, me, aprè 3 mwa, lopital jeneral nan dezòd. Lè m vin rive, pa gen doktè. Kounye a yo lage m la epi yo minote m. Frè m, m pran anpil imilyasyon lopital jeneral. Ti grenn doktè ki vini yo, yo pa manyen m paske Tout moun k ap gade yo di, mesye sa se yon rat pa dekakole, m pa ka pwononse mo a, se yon rat pa li ye. Tout Ayisyen ki sou ki sou live la la, yo konn sa vle di rat pa, yo RPK sa l vle di. Pa gen doktè ki vin manyen m frè m. Mwen imilye. Moun lakay mwen pa konn kote m ye, dayè m pa gen manman, m pa gen papa. M te lage. M fè yon semèn pa gen moun ki konn kote m ye paske m te konn dòmi deyò, al nan pwogram dòmi a fanm, e dòmi deyò, dòmi nan plizyè kay, fè plizyè pwogram. Kounye a, matant mwen pa konn kote m ye. Se sou radyo. Pandan y ap bay sou radyo, gon entèvansyon lapolis ki ki fèt Dèlma 83, yo yo arete yo yo arete yon gwoup ti mesye ki t ap fimen dwòg, epi yo site non m, yo di gen youn ki pran bal, ki rele Woody, e li lopital kounye a, li anba men lapolis. E se konsa moun lakay mwen pral konnen ke aprè yn semèn, se yo pa wè m, se lopital jeneral ke m ye. Frè m, yn semèn yo pa wè m, m ap soufri avèk yon bal, kounye a pye a vin tonbe an eta de pourriture. Pye a vin pouri. Li kale vè frè m. Pa respè figi moun k ap tande m la e Lespri de Dye ki nan mitan nou. M vin santi nan sa yo te di ke m ye a, pou antre ladan l fò mete sitwon anba non paske yo vin mete m yon kote apa, paske m se yon endijan, zanno nan zòrèy mwen, se yon rat, se yon rat mwen ye, se yon bandi m ye, pa gen moun ki wè m. Se sitwon pou mete anba non paske pye a vin pouri l ap kale vè. Men menm m ap viv vè k ap soti nan pye a k ap monte tout bò bouch mwen, tout bò zye m. Mwen minote m pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen vè kale sou mwen. Frè m, sa ki te di, e tout moun ki sou live la, m ap ba yo yon konsèy ki trè fò. Moun ki sou live la, swa ki konn soti aletranje, konn vin fè misyon ann Ayiti. Lè nou ale lopital jeneral, nou wè de moun tankou m ki minote. Frè m eskize m, m ap pran yon ti poz paske dlo vle koule nan zye m. Lè nou wè moun sa yo, pa imilye yo, frè m. Gen de moun, gen moun ki vin fè misyon lopital la, ki vin bay kòb, ki vin bay manje, frè m. Piske yo wè m gen minòt, m gen zanno nan zòrèy mwen, m gen tatou, yo di yo p ap bay mesye sa manje, yo p ap ba l kòb. Imilye m. Se legliz mwen ye, m pa la pou m pale legliz mal, se m fè pati de legliz. Men m pote konsèy sa pou tout moun ki al fè misyon lopital jeneral, lè w wè jan de moun sa yo, pa imilye yo, ou pa konn sa yo pral vin ye demen, alelouya, ou pa konn sa yo pral ye demen. E moun sa yo k ap imilye m jodi a, se si ke yo wè m, yo pa konn si se mwen menm. Men, m konn bezwen kòb, lè sa pye m ap kale vè, m pa gen kòb pou m achte medikaman. Lè w resi jwenn yon grenn doktè ki ta vin sou ou, l ap mande w èske w gen medikaman, èske w gen sewòm. Men moun ki vin bay èd, lè yo wè m gen chenn nan pye m, m gen zanno, m gen tatou, yo di mesye sa yo p ap ba l anyen paske se yon bandi. Frè m, se tout imilyasyon sa yo ke m pran lopital. Vous êtes branché Radio Lawo. Mwen minote, m ap soufri. Frè m, aprè yon semèn, moun lakay mwen vin vini. E se lè sa m vin pran yon ti souf. M pa manje. M pa jwenn dlo. M ap soufri pye a ap kale vè. Bal la nan pye a, li poko soti frè m. Se bagay ekstraòdinè. M soufri anpil. E jis aprè yon semèn, matant mwen vin vini ansanm avèk yon gran frè m ki rele Alex, avèk yon gran sè mwen ki rele Joanne. Epi yo de a, lè yo vin vini frè m, se bagay terib. Paske lè yo vin vini, yo vle arete yo. Paske polisye yo konprann ke mwen se yon chèf gang. M gen lòt gang mwen y ap tann ki vini pou vin wè m pou y arete yo. Lè yo vin vini, yo bay sè m nan gwo presyon, yo di se madanm gang li ye. Frè m nan yo vle arete l. Epi yo toulède te di non, ti frè yo a pa vòlè. Ti frè a konn fimen vre, li renmen pwogram, li konn met zanno, li pa vòlè, yo te vle arete yo. E sa k pral koz frè m, se sèlman Jezi k renmen w. Pa gen zanmi k vin wè m paske tout zanmi te pè pou yo pa ta arete yo. Tout moun te abandone m. Se tout sa m soufri lopital la frè m. PDG. Frè Roody, ou di yon pawòl la ki yon ti jan atire atansyon m, ou di ke gen de misyonè ki antre lopital lan, yo pa sèvi ansanm avèk ou paske w se yon bandi. E jodi an, yo pa konn se ou. Ban m fè tranzisyon an avèk dezyèm wòch dife an, pa bliye m te di w ke entèvyou an li akse sou 3 wòch. Li chita sou Sòm 113 vèsè 7 e 8, Ak chapitre 9, le verset 15. Se yon vèsè ke ou menm pèsonèlman ou konnen, pandan ke ou sou menm linye a, m vle rete sou menm linye a tou. Actes chapitre 9 verset 15 di, C'est un instrument que j'ai choisi pour porter mon nom devant les nations. Amen. Amen. Devant les rois. Etan soufran, etan moun Bondye pran de la pousyè, si m ta di w frè Roudy, Ak chapitre 9 vèsè 15, kisa l vle di pou w nan segonn sa a? Nan moman ke w ap eksplike, rakonte vi w, se kòman ou t ap pran, Vous êtes branché Radio Lawo. Kòman w t ap medite, kòman w t ap eksplike vèsè sa a? Un instrument que j'ai choisi pour porter mon nom. Amen. Devant les nations. E pdg, anben lè m blayi sou do lopital la, anben mwen vin wè vrè lavi a. M vin wè ke mond sa l pa bezwen w. Menm jan chante a di deyò a pa gen anyen. Frè m, mond sa se detwi l ap detwi w, li pa bezwen w vre. Zanmi nan mond sa, jan m t ap di w talè a, tout zanmi abandone m. Tout zanmi kite m, tout zanmi vire do ban mwen. Anben lè m blayi sou do a, frè m, lapolis kanpe bò kote m. Menm jan ke mesye yo te arete chèf bandi Anèl, Anèl kouche, m t ap gade videyo a sou rezo sosyo, gen yon polisye k ap siveye l. Se konsa tou ke mwen te ye lopital jeneral. E lè m te kouche, te toujou gen yon polisye k ap veye m. Jan tout moun te wè videyo a sou rezo sosyo, e lè yo te arete Anèl, e chèf bandi Vilaj de Dye an, te gen yon polisye ki chita la sou yon chèz ap veye l. Se konsa ke tou mwen te ye lopital jeneral. E sou bò kabann mwen an gen yon chèz ki la, gen yon polisye k ap veye m chak jou. Y ap fè envestigasyon pou yo wè ke si m p ap gen lòt gwoup moun k ap vin wè m, lòt bandi bagay sa yo ki pou ta vin pran m lopital la. Epi m pa t janm nan bagay konsa, se ti pwogram mwen, fimen mariwana m te konn fè. Frè m, pandan m sou do a, m vin ap fè tout refleksyon, m di vrèman vre, Jezi m ba w tout vi m. M wè ke ou vle fè yon wout avè m. Ou vle chwazi m la a, m pa gen pèsòn. La m pa wè moun, se sèlman Bondye m wè avè m. Pa gen pèsòn. Anben, te gen yon jèn fi, yon inivèsitè, ki yon elèv Kanado, yon se te yon sèvant de Dye, li te konn toujou vin lopital la chak vandredi, l ap rakonte m. Epi yon vandredi l vini, epi l vin priye a moun. Mwen di l konsa, tanpri vin priye avèk mwen. Men kisa m te ye, men ki moun mwen ye, jodi a m vle chanje vi m. E men jèn fi a te priye avèk mwen. E l te menm retounen branché Radio Lawo. Pou mwen tou sa. Frè m, se konsa m vin transfòme. Epi se la sa, se lè sa m pral wè, m pral dekouvri ke m se yon zouti ke Bondye chwazi. Ebyen frè m, lè m fin pase 4 mwa lopital jeneral, pye a vin pa gen solisyon. Paske pye a vin enfekte, li vin gen yon enfeksyon ladan li. Enfeksyon an vin ap mache, li pran, li pran tout kwis la nèt. Si yo mete yon fè nan pye m, o kou de la wout, fè a ap wouye, enfeksyon ap gate fè a, enfeksyon ap tiye m, l ap pike kè m. Yo di m, Roudy, n ap ba w 2 opsyon. Swa nou koupe pye w, w ap gen lavi. W ap gen lavi. Si w pa vle, paske yo p ap koupe pye w san w pa siyen. Si w pa vle koupe pye w, n ap mete fè a pou ou. Men aprè kèlke tan, ou gen yon enfeksyon nan kò w k ap tiye w. Paske w te fè twòp tan w pa pran swen, paske pye a pouri. Enben, frè m, m te di Jezi, menm lè m pèdi pye a, m ap sèvi l. M te di doktè yo, m ap siyen pou koupe pye m. Frè m, lè m antre nan sal operasyon, lè m antre nan sal operasyon a 8 è, pandan yo pral opere m, lopital jeneral pa gen kouran, se sou dèl, pa gen dèlko, Se sou kouran yo ye. Pandan m antre nan sal operasyon, pandan y ap chache enstriman pou koupe pye a, epi yo pran kouran an, frè m. Si yo te pran kouran pandan aparèy la te sou mwen, m t ap mouri anndan sal operasyon an. E se konsa sa toujou pase. Depi yo pran kouran sou ou lopital jeneral pandan y ap fè operasyon, w ap mouri. Frè m, nan demen m retounen ankò, Bondye pa kite m mouri. Nan demen yo retounen nan sal operasyon pou mwen, avèk mwen ankò. Talè, talè, talè frè Ody, talè frè Ody, talè frè Ody. Pandan y ap fè operasyon pou ou, yo pran kouran? Wi, egzakteman. Talè, talè, talè. Talè. Bon. M konnen sa k Ayiti, m konnen sa k Ayiti. Tout moun ki sou liy nan la, yo konnen ki fenomèn Ayiti. Pandan ke ou dans la douleur, dans l'agonie, pansan ke ou pral jwenn solisyon, ke ou pral fè yon operasyon, yo pran kouran. Lè yo pran kouran an kounye a, kòman eta despri a ye, Roody? Frè m, mwen gen pwoblèm paske m te toujou tande, paske gen anpil, pandan m lopital la, m konn tande moun ap mouri, se anndan sal operasyon yo pran kouran. Kounye a frè m, lè m wè yo pran kouran, kè m sote. Sa k pase ce jour là, e aparèy ki pou koupe pye a, y ap chache l. Gon aparèy ki pou koupe pye a, y ap chache l. Lè sa doktè a la, y ap chache aparèy la pou y al mete sou mwen, pou yo koupe pye a, y ap chache aparèy la, yo pa wè l. Anben Bondye twouble aparèy la, paske si yo te kòmanse met tout aparèy sou mwen pou y al koupe pye a, yo te pran kouran, m t ap mouri. Se konsa lopital jeneral ye. Anben pandan y ap chache aparèy la pou y al fè operasyon an, yo pran kouran. Menm doktè a di ti gason sa Bondye renmen w anpil. Epi nan demen si Dye ve ankò, yo retounen nan sal operasyon ansanm avèk mwen. Kounye a, frè m, doktè, tout aparèy la, mete tout aparèy, aparèy yo t ap chache a, yo wè l, tout aparèy la, pandan doktè a pral kòmanse, doktè a resevwa yon apèl. Doktè ann Ayiti yo, lè w wè y ap travay lopital jeneral, yo gen lòt sant de sante, yo gen lòt kliyan. Pandan doktè a pral manyen m, li resevwa yon apèl. On dam ki te sou kont li k pral akouche, dam nan ap soufri, lè yo rele doktè a, doktè a di l ap vini ba l al pran apèl, epi doktè a tou pa tounen. Lè n ap tann doktè a, doktè a pa tounen, epi yo pran kouran frè m ankò, on dezyèm fwa, m ta pral mouri ankò nan sal operasyon lopital jeneral. Nan yè, yo, doktè a te la, yo t ap chache kouto pou koupe pye a, yo pa wè l, yo pran kouran. Nan demen, kouto k pou koupe pye a, aparèy ki pou koupe l la, kouto a la, pandan doktè a pral manyen m frè m. Doktè a resevwa yon apèl, yon dam ansent ki gen doulè pou l al akouche nan klinik prive l. Enben, misye soti pou l al resevwa yon apèl, epi misye tou ale. Misye pa tounen. Lè misye ap tann li, misye wè l pa vini, misye rele l, li di misye l gon ijans l al akouche yon moun, li retounen nan sal òtopedis avèk frè Woody. Tout lè sa, Dieu m'a choisi, mwen pa t ka mouri anndan sal operasyon an, sèvitè Bondye. La grande famille, nou gen avèk nou aswè a, e salmiste Roody k ap pale de vi l. Ah, m te di w sa wi, m te di w pa kite sa deranje w, e m te garanti w ke l ap deranje w. Wi, l ap deranje w. Wi, l ap deranje w. L ap deranje w. Pa kite sa deranje w. Ah, salmiste Roody, E ou se yon enstriman ke Bondye chwazi. Bondye tande kri w. Oh, menm jan gen yon sèvant ki fè yon kòmantè la, se le numéro 26 français, li di, Dans mes soucis à lui je regarde, Jésus seul. Oh, cet ami connaît mes alarmes. Èske n ka di jodi an, frè Roody? Èske n ka di jodi a? Roody ke n ap gade jodi an, k ap adore sou yon sèl pye. Oh, ki pase anpil mizè, ki soufri, e menm sou kabann lopital lan, menm sou kabann lopital la. Bon, ki lopital? Jeneral, tout moun de konn de kisa m ap pale, lopital jeneral. Sèvant sa a, sèvitè, ki te vin priye ansanm avè w pandan ke t genyen de misyonè ki te antre lopital la ki te refize ba ou swen, ede w ankò sipòte w. Sèvant sa a, kote l ye? E sèvant sa a, an palan de gran sè m ou gran sè m avèk gran frè m yo? An palan de sèvant ki te ba ou Bib, ki te vin priye avè w legliz la, e dizon lopital la. Lopital la, non, m pa wè l. Se te yon inivèsitè GOC, li te di m se GOC l t ap etidye. M pa gen, m pa konnen l, paske. Bon, si se GOC, piske 12 janvye GOC te kraze, bon, sa ka rive GOC 12, li pase nan 12 janvye. Sa ka rive, frè m. Men, se li, li te gen misyon pou mwen pou l te priye ansanm avèk mwen. Twazyèm aks lan, twazyèm aks la, twazyèm wòch dife a, frè Woody. Le psaume 116, verset 12. Gloire à Dieu. Le psaume 116, verset 12, pa bliye nou entèvyou an chita sou twa wòch, sou twa aks prensipal, se psaume 113, verset 7 et 8, Actes chapitre 9, le verset, Actes chapitre 9, verset 15. Se yon enstriman ke Bondye chwazi. E twazyèm lan, se le psaume 116, verset 12. Kòman rendrai-je? Kòman Roody kapab rann aksyon de gras? Amèn. Ban m kite w pale pito. Le psaume 112 vers, psaume 116 verset 12, frè Roody. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Avan m reponn ou sou tèks sa, Comment rendrai-je à l'Éternel, sèvant ki te di, Faites pas méconnaître à Jésus seul. Ban m fè yon ti pale a sèvant sa pou m konfime sa l di an. Frè m, mwen vin pa gen san. Paske lè m pran bal lan, m vin pèdi tout san m nèt, m vin redwi ak 5 gram de san. Yon moun pa ka viv avèk 5 gram de san. Si gen medsen ki anba live la, si gen moun ki kòmsi ki gen konesans nan sa, yon moun pa ka viv avèk 5 gram de san. Yo te mande san pou yo ka opere m. Sè m nan avèk frè m nan, yo bat twòp nay ansanm avèk mwen lopital la, yo vin pa gen san, yo pèdi twòp san, yo pa ka ban m san ankò. Frè m, tout zanmi mwen rele pou vin ban m yon 2 lit san, pa gen zanmi k vle vini. Tout zanmi di yo pè Roody y ap arete yo, tande si nou vin wè w y ap arete nou. Frè m, se yon sèl zanmi m ki te vin ban m yon 2 lit san. E m ap priye pou jèn gason sa a. Misye se yon rapè. E misye se yon rapè, misye fè pati gwoup Rap Fam, Wack Fam. E aktyèlman misye Vous êtes Miami. branché Radio Lawo. E misye se Josué Nicolas. Misye gen gwo dread nan tèt li, zanno, tout bagay nèt. M ap priye pou jèn gason sa a pou l te kapab vin konvèti. E se misye ki te brav. Se pa Tapi X, no? Non, e pa Toupy X. Misye rele Josué Nicolas. Misye nan background gwoup la. Se menm staff nèg yo. Misye bon, piske misye vin pati, misye fon lòt gwoup ki rele YM5 lòt bò a. Misye timoun Dèlma 48, misye. Se misye ki te franchi, ki te vin ban m san. E m priye Bondye, chak jou m ap priye, m mande Bondye pou misye konvèti. Se misye ki te ban m san pou m ale, pou m te reponn sèvant lan. Frè m, kisa m ka randre? Kisa m ka rann? Comment rendrai-je à L'éternel pou tout sa l fè pou mwen? Se remèt Lesenyè bay vi m totalman. Bay Bondye vi m totalman. Tout tan m pou m sèvi l. Tout tan m pou m adore l. Tout vi m. Frè m, fò nou di sa, rèv mwen, se pou m wè ke lè twonpèt la sone, pou m wè pye sa dyab la manje a. Pou m wè li, pou m wè pye sa k ap pouse. Paske Labib fè n konnen pa gen bwate k ap rantre nan syèl la. Pa gen bout ponyèt, pa gen bout pye k ap rantre nan syèl la. Frè m, se rèv mwen pou m wè Jezi fas a fas, pou m di Jezi mèsi, ke l te sove m, li te rachte m, e l remèt mwen pye sa au grand matin de l'éternité. Frè m, lè m vin egziyate, lè pye a fin koupe, sou 3 mwa yo koupe pye m, epi m fè on mwa y ap pran swen pye a, apre sa yo di pye a, e doktè yo di pye a bon, e an palan de bout pye a, m vin pa gen pye ankò, m vin sou de beki. Kounye a yo, kounye a lè m konnen yo pral remèt mwen bay moun lakay mwen pou m ale, frè m, se lapolis, se bakòp lapolis yo rele vin chèche m ankò. Se komisarya Petyonvil ki vin chèche m. E sa te rann tout moun kriye, paske malgre m pèdi pye a, yo pa t libere m. Yo te kondui m nan prizon e m t al pase plizyè mwa nan prizon dcpj. M te pase plizyè mwa nan prizon dcpj. Se mirakilezman Bondye pral mete m deyò. M pa konnen si w gen yon kesyon avan m esplike kòman m pral soti nan prizon an. M pa konnen si w gen yon bagay ou vle di avan, ke w ta vle m di. Non, m ap swiv ou avèk anpil atansyon e enterè. M vle tande w pito. Ok. Frè m, lè m fin egzate, se bakòp lapolis ki vin chèche m. E lè m konprann yo t ap lage m, yo pa lage m. Menm kote a, yo moute Petyonvil ansanm avèk mwen. M dòmi Petyonvil nan gadavi. M dòmi Petyonvil nan gadavi. Lè m rive Petyonvil, yo pa jwenn dosye a Petyonvil ankò. Kounye a, dosye a gentan nan dcpj. Dosye a gentan nan dcpj. Kounye a, yo vin transpòte m, yo vin voye m dcpj. Sou wout ayewopò. Tout moun ki konnen dcpj. Frè m, se la a m vin rive. Lè yo rive, frè m, yo pa menm jwenn dosye pou mwen paske yo pa t jwenn zam, yo pa t jwenn bagay. Lè yo rive, y ap chache dosye. Lè sa a, se sou epòk moun ki te viv anndan, se te yon mesye ki te rele Michael Lycirus. M konn tout non moun yo. Moun ki te pòtpawòl lapolis lè sa a, se te madam Kwakou, madam Kamo Kwakou. M pa konnen si gen moun ki sonje l. Se dam sa ki te pòtpawòl lapolis yon dat. Wi, m sonje l, se te pòtpawòl lapolis la. Egzakteman. E egzakteman, pòtpawòl lapolis. Epi direktè anndan dcpj a, li te rele Michael Lucius. Michael Lucius. Frè m, lè m rive, yo pa jwenn okenn dosye pou mwen, yo pa jwenn okenn dosye pou mwen. Paske lòt ti mesye yo, yo te vin lage yo. Yo te vin lage yo paske ti mesye yo pa t jwenn fimen sou yo. Men yo te jwenn fimen sou mwen. Paske m te vin achte, depòte yo te voye m vin achte pou yo tou. Te voye m vin achte pou yo, men yo vin jwenn. Sa vle di menm yo vin kenbe m an flagran deli. Yo vin jwenn sou mwen. Ti mesye yo pa t jwenn sou yo. Paske, daprè lalwa, yo pa gen lwa, pa gen lwa pou moun, pou y arete moun k ap fimen. Se moun k ap vann. Paske yo, piske yo vin jwenn plizyè ba mariwana sou mwen, yo arete m. Paske yo jwenn sou mwen, men lòt mesye yo pa t jwenn sou yo. Paske pa gen lwa pou arete moun k ap fimen mariwana, men gen lwa pou moun k ap dilè, pou moun k ap vann. Paske yo te jwenn sou mwen. E yo te jwenn sou mwen. Frè m, lè m rive anba, yo pa jwenn dosye pou mwen. E se konsa, frè m nan. E m antre, lè m konnen yo tcheke dosye m, yo konnen yo pral lage m. La grande famille, w ap swiv yon entèvyou byen espesyal aswè a avèk salmiste Roody Févry ki ap reponn kesyon nou aswè a. Jan ke m te di l okòmansman, emisyon sa l pa fèt pou moun ki konvèti, moun ki genyen Kris nan lavi yo. Bon, sa ka rive tou, ou menm ki gen yon vi w ap mennen, ou pa konprann sa ki sèvi Bondye. M kwè ke ou kapab aprann. Men mwen plis mete anfaz sou ou menm ki pa gen Kris nan lavi w aswè a. Jèn gason sa a li rele Roody Févry, l ap rakonte vi l aswè a. Kote Bondye soti ansanm avèk li. E se pandan l te nan dwòg, pandan l te nan fè dil dwòg, Bondye pran l. Oh, èske l pa nesesè aswè a pou m ta poze w kesyon sa a? E ou menm ki gen de pye w jodi a? E ou menm ki gen de men w jodi a? Ou menm ki gen sante jodi a? Èske w ap tann se lè ke ou sou kabann lopital la, m ta swadizan di w ap bay Bondye ti rès la? Aswè a Roody ap pale avè w, ouvè kè w. Ouvè kè w pou tande mesaj la. Oh, m p ap di Roody, Sentespri Bondye ap pale avè w. Ouvè kè w. M ap kite imilyasyon, m ap kite desepsyon. Fèmen zye w, pa gade moun, regle zafè w ak Bondye. Alelouya. Ce sera la gloire pour moi. Sa se ankò frè Roody k ap chante Ce sera la gloire, oui, ce sera la gloire. Quelle espérance! M te ka di quelle assurance, je suis sauvé. Vous êtes branché Radio Laou. Alò, Roody, nou t ap pale, men malerezman kominikasyon an te koupe. De retour avec Roody. Chak moun ki anba live la eskiz. E minit mwen te vin fini, mwen remete minit ankò e pou nou kontinye pale. Paske se yon benediksyon pou mwen. Paske PDG a te vle mete minit pou mwen pou m te fè entèvyou a. M te di l ke li pa bezwen mete minit, mwen menm m ap mete minit pou kò m, pou m beni pèp la, pou pèp la tande kote m soti. PDG a la menm te di se mwen ki pou met minit la pou m rele. Enben sèvitè Bondye, lè m vin rive, yo mete m nan prizon an, malgre yo pa jwenn dosye pou mwen, yo mete m nan prizon. M fè plizyè mwa. Mirakilezman, Bondye pral mete m deyò. Frè m, pandan m anndan an, m viv de bagay terib. M viv de bagay terib. M vin pa gen moun ki pou pot manje pou mwen ankò. Sè m nan vin pa kapab, frè m nan vin pa kapab. Kounye a m vin pa gen vizit nan prizon ankò. Se nèg, se lòt moun lè yo vin wè yo ki pot manje pou yo, ki ban m yon ti manje. Paske tout moun vin wè pa gen lavi pou mwen ankò. Paske yo wè m lavi m fini. M sou yon sèl pye epi yo kondane m, yo kondane m nan prizon. Sè m avèk frè m nan vin abandone, yo vin pèdi lafwa, yo vin pa ka vin wè m ankò. Paske sa tèlman sa fè yo mal. Pou m manje nan prizon an, se lè yon moun vin wè yon lòt moun. Epi, moun nan ban m ti kal manje. Frè m, sèvitè Bondye, gen yon delegasyon blan ki fè pati lajistis aletranje ki vin fè yon vizit nan tout prizon ann Ayiti. Epi frè m, y al pase, yo pase nan dcpj, epi pandan y ap fè vizit dèlye nan plizyè prizon ann Ayiti, Epi yo rantre nan dcpj, yo pase dcpj, epi yo wè m sou de beki ki fèmen nan chanm prizon an, plizyè lòt jèn gason. Ebyen, se konsa, frè m, e blan yo pral poze m kesyon, yo pral pale avèk mwen. Yo te di m ba yo verite. E frè m, m ba yo verite. E lapolis pa t jwenn zam nan men m. Yo pa t jwenn lòt bagay nan men m. Se te mariwana yo te jwenn sou mwen. Frè m, se konsa, m ba yo verite. Menm jou a, mesye ki t ap pale avè m nan, genlè, m raple m se te plizyè jij ki te vini ann Ayiti aletranje. Men m ap mande, èske jij sa yo, èske se te jij latè vre oubyen se jij selès la yo te ye, frè m? Epi yo vini, yo gade m, yo wè m sou de beki, yo di, sa jèn ti gason sa a? A sèt epòk, m te gen ventan. M te gen ventan lè sa a, paske m gen kenzan depi m ap sèvi Bondye. E m te gen ventan. Kounye a yo di m, sa w ap fè la? M esplike yo, m esplike yo, m di se nan kawon dilè m te ye, m t ap fimen. Men sa yo jwenn sou mwen, men sa yo jwenn sou mwen, yo pa t jwenn zam. M ba yo verite. Epi blan yo ale, yo di konsa ke, yo di konsa, apati de jodi a, ou sou kont nou, ou pa sou kont dcpj. Demen si Dye vle n ap vin libere w. Vrèman vre, yo rantre nan biwo, y al kot direktè a, epi yo retounen kote m nan selil la, yo di m, nou sot anndan, nou regle tout bagay, men gon dènye papye pou nou fè, gon dènye, gon rankont pou nou fè, demen si Dye vle n ap vini, menm lè w, yo di m konsa, menm lè w pa ta wè nou, men n ap, men w ap libere. Vrèman vre frè m, m wè jounen pase, kè m kontan m tande m pral libere nan prizon an frè m. M wè jounen an pase yo pa rele m, yo pa vin libere m. M kòmanse ap kriye, m di kèt genlè se manti blan an t ap ban mwen. E m gwoup moun yo, gwoup, gwoup, gwoup moun yo t ap ban mwen. Menm kote a frè m, kou l pral fè nwa, m wè yo tande yo site non m nan selil la. Yo di Woody, e soti yo vin chè, e w ap libere, rele moun lakay ou, e y ap libere w jodi a. Frè m m te kontan. M te di beni swa Letènèl. Vrèman vre m sòti. Men sèvitè, dyab gen riz anpil, dyab mechan. Dyab mechan. Frè m, lè m vin soti, frè m, dyab te tande sa m te di a. Dyab te pran sa m te di a, l vin atake m. Lè m vini, yo fin, yo libere m, m ale lakay mwen sèvitè. Se sa k fè gen yon chan ke m renmen nan chan lesperans lan anpil, ki di li pa t vini pou l kondane m, e li pran pasyans avè m. Frè m, lè m soti nan prizon an, M ale lakay mwen. Zanmi m yo vin wè m, frè pa m. Ou konnen m refimen ankò? M refimen ankò. Pandan m ap fimen an, m fin fimen an, dlo sot nan zye m. M tande yon vwa k ap di m, Woody, ou sonje sa w te di m? Ou sonje sa w te di m? Ou te di m ou p ap fè bagay sa a, w ap sèvi m. Se kòmsi m fè, se kòmsi m santi gen yon bagay k ap repwoche m. Epi menm kote a m di, m jete sa m t ap fimen an. Menm kote a m vin tonbe nan fimen sigarèt. Ou tande frè m? Ou tande? M ap tande, m ap tande, sèvitè. La m sou de beki. M vin tonbe nan fimen sigarèt frè m. Epi frè m, se pandan m kanpe Dèlma 60 Musso. Lè sa epòk sa m vin fèk m met fo pye. M kòmanse ap fè ti mache a fo pye a. M kanpe sou pon Musso a. Bò kote yon machann manje ki rele Brijit. Pandan m ap fimen yon sigarèt sèvitè, m santi m resevwa yon vizit. Faw! M santi yon van fre frape m. M resevwa yon vizit, menm kote a m jete sigarèt la. Epi m tande yon vwa k ap pale avè m. Li di m, ou sonje sa w te di m? Ou te di m w ap sèvi m, w ap ban m tout rès vi w. Menm kote a, te gen yon zanmi bò kote m nan ki rele Bendola, nan Dèlma 60 Miso. M di Bendola, apati de demen si Dye ve, m prale legliz. Li te yon 4 oktòb nan jou swa m t ap fimen sigarèt la, nan demen te 5 oktòb. Epi m di misye demen si Dye ve m pral, ki te yon madi, m di misye m pral legliz e m p ap fimen sigarèt ankò paske m te di Bondye e tout rès vi m pou m sèvi l. Menm kote a, m konnen Satan, misye di m konsa, a monchè ou di menm lè w al legliz ou ka toujou fimen ti sigarèt ou, m di misye non. E depi lè sa a sèvitè, m ap mache avèk Lesenyè e m vin pran nesans espirityèl nan legliz Dèlma 75, ki te rele Maison de Refuge Dèlma 52. E se la m pran nesans espirityèl, ki k ap dirije pa Vous êtes branché Radio Lawo. E se la m pran nesans espirityèl, e aktyèlman, mwen, e an 2014, e nou te vin pa legliz la ankò Dèlma, Dèlma 52, san ke nou pa bezwen bay lè detay, epi kounye a se Dèlma 17 nou ye, e n ap preche levanjil, n ap travay anba, anba onksyon pastè, pastè Paulin, à la gloire de Dieu. Pastè Colin Lassègue, evanjelis, sorry, salmis lan, aswè a nou genyen anpil gran òm de Dye k ap tande w la, notamman pastè Carlos de Prière Midi, li mande pou m salye w pou li. Nou Ok. Nou genyen tou. pastè Huguens ki mande pou m salye w tou. Ok. Answit, mwen gen anpil lòt moun ankò, malerezman, iPad lan dichaj, m ap chache chajè la, la m pa wè kote li ye. Sèvitè, listen, tande byen, tande byen. An nou antre nan Roody kounye a. Ah, Roody trase yon chemen la, gen moun ki di sa s on labirent, s on labirent. Kòman mwen menm, kòman mwen menm mwen t ap sòti nan labirent sa a? Mwen si ke gen de moun k ap poze kesyon sa a, gen moun k ap di, waw, Bondye a gran. An nou kounye a gade Roody aprè sa konvèsyon, aprè tout mati, aprè tout doulè, aprè tout soufrans ke w andire nan moman difisil sa a, Roody. E jodi a? E jodi a? De manyè psikolojik, kòman Roody wè l? On jèn gason, depi nan ventèn li, li pèdi yon pye l. De manyè psikolojik, chak fwa w gade w pa gen pye sa, kòman w santi w? E monchè, e la prezans de Dye konble vid pye m pa genyen an. La prezans de Dye konble vid la. E mwen gen de zòn, m gen de zòn lè m ap pase yo, lè m ap pase nan zòn sa yo, dlo konn koule nan zye m paske gen de zanmi m konn al salye, nèg yo pa wè si se mwen menm. Paske gen yon chanjman konplètman k fèt nan mwen. Gen yon chanjman konplètman k fèt nan mwen. Lè nèg yo wè m, m konn al salye yo. E jan m ap gade mariwana fin avèk nèg yo, dwòg fin a nèg yo. Lè yo wè m, yo sezi. Men frè m, levanjil la se yon revelasyon l ye. Lè yo wè m, yo ta renmen vin menm jan avèk mwen, men yo pa kapab. Paske Satan anchene yo. Paske Satan anchene yo, frè m. Yo pa kapab. Eben, pou sa Bondye ye nan lavi m, pou sa Bondye fè de mwen jodi a, alelouya, e antanke predikatè, m pral ba w yon revelasyon ki fò. Sa m pa t ye sou de pye m, sou yon sèl pye a, se sa m ye. Ya. Sa m pa t ye, kote m pa t ka rantre, e m salye pastè Carlos, yon grand homme de Dieu, ki se zanmi m, pastè Carlos pa t ap zanmi m lè m te gen de pye m. E moun sa yo k ap tande m, alelouya, anba live sa a, yo pa t, lè yo t ap wè m, yo t ap anvi kouri. Paske jan m di w la, m te konn, m pa t konn fimen an kachèt. M fimen sou tout moun nèt. M rale tabak mwen, m rale mariwana m, m woule l devan tout moun. Enben, lè m sonje kote m soti, pye sa a, li pa ka fè okenn enpak sou mwen. Kòmsi sa Bondye ye nan lavi m, li pi fò ke, alelouya! Sa Bondye ye nan lavi m, sa l fè de mwen jodi a, li pi fò ke pye m pèdi a. E sa k fè tout vi m, sèvitè, m ap bay Bondye glwa, m ap bay Bondye lwanj, m ap bay Bondye adorasyon. Paske, ak de pye m, m pa t ap moun sa m ye jodi a, men se yon sèl pye m, Leseyè fè de mwen sa m ye jodi a, PDG, Bondye beni w. Salmis Roody, nou plis ke edifye de ton temwanyaj. Li rete kounye a pou gen yon kiraj ki fèt, pou gen yon transfòmasyon ki fèt. E pa bliye, depi le jou menm ke m te anonse ke m pral gen yon, m te enterese moun ki konvèti yo pou yo tande temwanyaj la jodi a. Bon, chose qui a été faite. Li fèt, Roody pale. La grande famille genyen, m sur et certain ke gen de moun ki gen dlo nan zye yo nan segonn sa a. Ah, wi, m sur et certain gen de moun ki gen dlo nan zye yo paske gen de pitit yo ki aktyèlman la ki ka nan, ki ta, ki ka nan menm sitiyasyon avèk Roody. Oh, sa ka rive ke yo pa gen yon pye yo ki koupe, sa ka rive ke yo pa pase soufrans, mizè ke Roody pase, men aktyèlman la, gen de moun k ap panse ak pitit yo ki nan prizon. Alò, Roody, an nou mete le psalmiste de kote, an nou mete le prédicateur de kote, an nou pran Roody, an nou chanje Roody kòm etan yon òm sosyal ou ankò yon konseye sosyal. Si w t ap konseye yon enkonvèti aswè a, non, an nou kite salmis lan pou pa di se preche w vin preche m pa rapò a sa w andire, non, bon, se nòmal pou w ta fè l. An nou gade Roody dans son ensemble. Epi kounye a transfòme tèt ou an konseye, epi pale avèk yon moun, yon sèl moun, e pa anpil, avèk yon sèl moun ki ta petèt nan menm sitiyasyon avèk ou, oubyen petèt yon moun ki pa konn Kris. Si Roody, Roody, alò m pa di frè Roody non, m pa di salmist, men m di Roody. Si Roody t ap konseye moun sa a aswè a, se konsa Roody t ap di l. Ok. E si gen, jan ou te anonse kèlke moun ki pa konvèti, si gen moun ki nan, si gen moun oubyen ki gen pitit yo ki nan dwòg, menm jan ansanm avèk mwen lè m te nan dwòg. Monchè, eksperyans ke m, e yon revelasyon Bondye ban m sou bagay sa a. Monchè, m konn Vous êtes branché Radio Laou. Ba marijuana, kilo marijuana, epi m fin benyen, m chita, m fin manje, m chita, oubyen m sou yon do kay, epi m rale, m te konn fimen nan yon bagay ki rele fèy jòb oubyen nan lemè. Lemè a se avèk tabak yo fè l. E lè w fin woule yon bèl jwen frè m, nan yon lemè oubyen nan yon fèy jòb, pafwa ou konn fin woule jwen an, jwen an ou tèlman byen woule l li bèl, ou konn anvi pa met dife ladan l, ou konn anvi kyèt, ou tèlman byen woule jwen an. Men kanmenm ou met dife ladan l, ou fimen l, ou fimen l, ou fimen l, jiskaske pòy la rete, li sot anba tè epi ou jete l. Ebyen, se sa m wè. Ebyen, ou wè mond sa a, lè w rete w ap viv nan mond sa a, byen bèl, ebyen mond lan pran w, ou te byen bèl wi, mond lan pran w, menm jan m di w, jwen mariwana lè w fin woule l, ou pa anvi met dife ladan l pou w fimen l tèlman l byen, l byen pwès, li byen kanpe, men kanmenm ou met dife ladan l, ou rale l, ou rale l, ou rale l, epi tou pòy la fin ou jete l. Enben, mond lan se sa l fè w. Mond lan pran w, li souse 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 w. Tout moun ap di w bèl tifi, tout moun ap di w bèl ti gason. Mond lan souse w, li souse w, li souse w, li souse w. Li fin pran tout jou nèt, li gaspiye w, epi l jete pòy la, li jete ma a. Men sèl nonm ki p ap bwè ji w pou l jete ma a, li rele Jezi de Nazarèt. Paske lemond te bwè ji m, yo te jete m nan prizon. Lemond te bwè ji m, Lemond te manje chè m, lemond te fin avè m nèt, epi yo te vomi m, yo te jete m. Paske lè m vin, lè pye m vin koupe, pa gen pwogram ankò, pa gen mete bòt Timberland ankò, pa gen mete Air Force One nan pye ankò, pa gen mete Jordan nan pye ankò. Kounye a tout zanmi vire do ba ou. Kounye a mond lan jete m. Amen nonm ki t al ranmase ma a, alelouya, nonm ki te pran ma a, lemond fin bwè ji m, jete ma a, nonm ki t al ranmase ma a, li te rele Jezi de Nazarèt, e l met ji nan mwen ankò, e l mete m byen kanpe. E lè yon moun w ap gade m, w ap wè sa Bondye fè de mwen jodi a. Amen, se sa m ap di yon moun. Moun k ap tande m la k pa konvèti, mond lan se sa l ap fè w. L ap bwè ji w, l ap fin bwè w nèt, li fin avè w, epi l souse w, li jete w, y ap vomi w. Se sa lemond fè. Lemond pa bezwen w, zanmi nan mond sa pa bezwen w. Plezi mond sa se gaspiye l ap gaspiye w. Dwòg, pwogram, fanm, y ap gaspiye w, p ap bezwen w ankò, epi y ap jete ma a. E lè sa l ka two ta. Men menm frè ou di m Bondye te ban m yon chans sou kabann lopital. Bondye te ban m yon chans sou kabann lopital. Men, e pa tout moun k ap jwenn chans lan. Se paske Lesenyè te renmen m anpil ki fè l sove m. An 2001, gen yon sèvant ki konn wè m ap fimen Dèlma, Miso, nan yon sous dlo k rele sous dlo Miso Dèlma 60, kote moun konn vin pran dlo. Gon sèvant ki konn wè m ap fimen la an 2001. Sèvant lan fè yon vizyon pou mwen. Li dòmi l wè m pran bal. An 2001, ou wè jan Bondye pran pasyans avè m? Sèvant lan vin di m sa. Li chèche konn kay mwen, li pa t konn non m. Paske m konn ap fimen nan sous dlo a anba lè m al benyen. Ou konprann fò m fimen avan m benyen. Frè m, Anben, sèvant lan te fè yon revelasyon mwen an 2001. Anben, Bondye te di m vin, vin jwenn li depi an 2001. Anben, Bondye pran twazan de pasyans avè m. Anben, vizyon katouch sèvant lan te wè m pran bal la, aprè twazan m pran bal la vre. Men Bondye te ban m yon chans. Men sa ka rive ou menm k ap tande m la, ou pa jwenn chans lan ankò. Lè m te nan prizon an, m te konn wè y ap pran moun pou y al tire. Men, Leseyè pa kite yo te pran m, y al tire m. E lè m te rive nan prizon de CPJ, m te jwenn yon gwo dosye. E yon gwo dosye ki te site sou do m. Lè yo t al chèche l dcpj, yo pa jwenn li. Yo al chèche l dcpj. Men, lè yo t ap bay sou radyo, yo te di yo arete yon chèf gang ki rele Woody nan Dèlma 83. Men lè yo t al chache dosye a, yo pa t wè l. Men, sou radyo, tout non m te site kòm chèf gang. Men Leseyè te chwazi m pou l te fè yon wout ansanm avèk mwen. E sa l fè de mwen jodi a. Ou menm k ap tande m, bay Jezi lavi w. Bay Jezi Kris lavi w, ou p ap regrèt. Frè m, nou p ap ka di tout sa nou pase lopital jeneral. Nou imilye anpil. A ment repriz, zonbi konn vini pou manje m lopital la, sèvitè. M konn wè zonbi vè inè, dezè di maten lè m pa ka, paske m gon chèn nan pye m. Chèn nan rèd, m pa ka fon leve pye m, frè m. Paske m gon chèn ki anchene pye m e lòt pye a pouri anba bal. M konn anvi vire sou do m, sou vant m pa kapab, paske m kouche sou do. E sa fè m gen yon gwo plaka nan do m. M gen yon gwo plaka nan do m, yon maladi ki rele scar. Yon gwo tou, paske m te benyen anba san. poud bal la ak tout san vin tounen pwazon, li te vin fouye do m. Avan do sa te pouse chè, lè yo te konn ap fè pansman nan do sa pou mwen, zo kolòn vètebral mwen te parèt. Yo te fè foto l ban m wè. Zo kolòn vètebral mwen te parèt. Men Bondye fè chè pouse ladan l, men sikatris la toujou nan do m, nan misk dèyè m, yon maladi ki rele scar. Frè m, nou soufri anpil lopital. Nou imilye anpil. Yo konn vin bay manje lopital la, yo pa ban mwen. M konn bezwen achte medikaman, gen moun ki vin bay kòb lopital la, yo pa ban mwen, paske m sanble yon bandi. Paske m sanble yon bandi. Anben, Lesenyè fè m gras jodi a, li restore lavi m. E tout rès vi m pou m sèvi l. E m swete ke trè byento, yon lòt fwa ankò, e m swete trè byento, si Bondye vle, yon lè m ap live nan radyo a, m ap bay plis de mwen menm à la gloire de Dieu. À la gloire de Dieu. E salmis lan, e ah, m pral kite w ale, sèvitè, m pral kite w ale. Avan m ale, m ap poze w youn ou de kesyon ankò, men m ta renmen ale nan chan desperans avè w, sèvitè. Antanke adoratè, gen yon chan ki di, le nimewo 23 franse, l di, Béni soit le jour, amen, où j'ai fait choix de Jésus pour maître. Je veux célébrer le bienfait qui vient de m'apparaître. Heureux jour, heureux jour où j'ai connu tout son amour. Je me donne à lui pour toujours. Heureux jour où j'ai connu tout son amour. Èske m te kapab di aswè a si n ap pale avèk frè Roody jodi a? Èske w se yon eritye de l'amour de Dieu? Èske se lanmou an? Èske se konpasyon an? M pa konnen. Èske w eritye aswè a, frè Roody, de lanmou sa a? Oh, sèvitè, c'est l'amour de Dieu. Oh, l'amour qui m'a cherché. C'est l'amour de Dieu. Frè m, se yon sèl kote l'amour de Dieu pa rive. Sèlman nan lanfè lanmou Bondye pa rive. Sa vle di, sèlman lè moun nan fin mouri. Si w mouri aprè lanmò pa gen repantans. Men toutotan ke w ap viv, kèlkeswa eta vi w, l'amour de Dieu ka chanje lavi w. L'amour de Dieu ka chanje lavi w. Avan m ale, gen yon eksperyans ke m fè nan jou pase yo. M vle pataje l avèk chak moun ki la. Te gen 2 polisye ki te tande pale de mwen, m se nèg ki fimen tout kote. Nèg sa yo t ap veye pou yo jwenn yon lè pou m ap fimen pou yo tire m. Men yo pa janm konn jwenn mwen ap fimen. Monchè, eksperyans ke m fè, gen youn ladan yo, e pandan ke m ap pase nan yon zòn ki rele Kafou Miso, zòn bò Primati, epi pandan m ap pase, m wè youn ki kanpe, k ap tann machin. Epi, m kanpe pou m salye l. Lè m di l se mwen menm, li sezi, li pa kwè se mwen menm. Se lè m di l, ann ale, ou mèt ann ale, ann moute ansanm avèk mwen. Li sezi. M di se mwen menm Woody. Woody ou t ap chache pou te tire a, ou t ap veye lè l ap fimen dwòg la. Se mwen menm. Anben frè m, polisye sa te sezi. Vous êtes branché Radio Là-haut. Jezi chanje lavi m. Polisye sa te emu, menm dlo te vle sot nan zye l. Li di wi, Bondye konn chanje moun. Bondye konn transfòme lavi moun. Bondye konn chanje lavi moun. Moun ki t ap chache m pou tire m, lè yo wè m jodi a, lè yo tande sa Bondye fè avè m, yo di wi, c'est Letènèl ki è Dye. Se Bondye ki konn chanje moun. Se Bondye ki konn restore moun, ki konn transfòme moun. Frè m, eksperyans ke m konnen m fè sou wout sa a, de peryòd a bal, a pase lopital, a nan prizon, frè m, gen bagay ke m pa di w, gen bagay nou pa ka di an piblik, gen bagay nou pa ka di, ou konprann, lib konsa. Frè m, m soufri anpil nan prizon. M se yon moun ki pa renmen pale. Souvan lè m ap dirije, m pa twò renmen temwanye. M renmen temwanye pa pouse, pouse pa Lespri de Dye. M pa renmen temwanye. Frè m, m soufri anpil lopital. M pase anpil imilyasyon. Frè m, gen kote m, pa respè figi moun ki la, minòt la di nan pye m, sèvitè. M gon pye k ap pouri, pdg. M konn anvi leve twalèt lè pa gen moun bò kote m, sèvitè. Sèvitè eskize m, m pa ka kenbe. M konn anvi twalèt, sèvitè, m pa ka twalèt paske m gon chenn ki ansyone pye m, pye ki bon an. M ta anvi pran vaz la pou m pase nan dèyè m pou m twalèt. M pa kapab, sèvitè, m konn twalèt sou kabann nan sou mwen. Paske m pa gen moun ki pou netwaye m, sèvitè. M pa gen moun ki pou pran vaz la pou mwen. Tèlman m abandone, sèvitè. E si jodi a, m nan levanjil, sèvitè, m mande Bondye gras pou l kenbe m lakay li. Paske gen moun ki te rive pi lwen nan Bondye ke mwen, ki chite. Men m mande Bondye gras pou l kenbe m lakay li, pou m fini lakay li, sèvitè. Pafwa m pipi sou mwen sou kabann nan. Pafwa m twalèt sou mwen sou kabann nan, sèvitè. Pa gen moun ki pou vire m. Pa gen moun k ap manyen m paske tout moun pè m lopital la. Yo di m se bandi, sèvitè. M konn twalèt sou kabann nan. Men jodi a, sèvitè, Bondye fè m gras. Bondye marye m. Li ban m yon pitit. Mwen di Bondye mèsi pou sa, sèvitè. Lè m rive nan prizon, sèvitè, pandan m ap rantre nan pa pòt prizon an, majò prizon an di, m pral, pa respè m pral fout ou yon souflèt. Sèvitè, misye pase m yon souflèt. M sot tonbe sou de beki a. Misye ban m yon sèl souf, pase depi w antre nan prizon, majò a ap bat ou pou voye dèyè kòb pou li, pou fè fanmi w pot kòb. Sèvitè, malgre m sou yon sèl pye, sèvitè, misye ban m yon souflèt. M sot tonbe sou beki a anndan prizon an, sèvitè. Sèvitè, lè a pa pase pou n pale. M se moun ki pa renmen pale, sèvitè, toutan, paske lè m ap esplike bagay sa pwofon, li fè dlo sot nan je m, li fè m pa ka kenbe. E m swete chak moun ki la, kenbe levanjil. Ak levanjil ou pa ka wont. Ak levanjil ou pa ka fini mal. Ak Bondye lavi w pa ka gaspiye. Ak Bondye dyab pa ka fini avè w. Ak Bondye moun ka di men sa w te ye, men yo pa ka di men, men yo pa ka sal lavi w jodi a. Bondye konn restore, Bondye konn fè gras pyeje. E m swete ke chak moun ki la rete nan Bondye, rete lakay Bondye ak Jezi, ou pa ka wont. O non de Jezi. E m priye pou chak moun ki te sou liy nan. M priye le Seyè restore w. M priye le Seyè kenbe w lakay li. M priye le Seyè ranpli w. M priye le Seyè touche w. M priye le Seyè fè w gras. M priye le Seyè restore w. M pa konn kisa w ap tann nan men Bondye, men m ap di w, amèn, m ap di w nan Efezyen 1 vèsè 20 a 23, Il a déployé en Christ en le ressuscitant des morts. Amen. Et en le faisant asseoir dans les lieux célestes, au-dessus de toute domination. Amen. De toute autorité. Éphésiens 1, verset 20 à 23. Pozisyon Kris, se pozisyon moun ki an Kris. Menm jan tèks la di, si quelqu'un est en Christ. Piske Kris chita dans les lieux célestes, Anben, chak moun ki sou liy nan la, m priye ke nan ke pozisyon Kris la, ke l se pozisyon w. Ke w dakò mache ak Bondye, ke w mache dan la sanktifikasyon, depi w dan la sanktifikasyon, pozisyon Kris se pozisyon w, menm jan l te di David, Assis-toi à ma droite pour que je fasse de tes ennemis ton marchepied. E m deklare chak moun ki sou liy nan la, m deklare ke w chita adwat Bondye, ke tout ènmi k t ap domine w, amèn, ke w domine yo, ke yo tounen ènmi w, menm jan tèks la di, au-dessus de toute domination, de toute autorité, et il a tout mis sous ses pieds. Amèn. M priye pou chak moun ki sou liy nan la. Amèn. Ke w rete dan la fidelite, ke w rete dan la sanktifikasyon, afen ke tout ènmi pase anba pye w, ke tout ènmi k ap domine w, ke se ou k domine yo depi w anlè. Sa menm depi w anlè, tout sa k atè ap vin jwenn ou, paske se pa anba k bay anwo, se anwo k bay anba. Amèn. Pozisyon Kris se anwo. Dakò pou Kris mete w nan pozisyon l lan. Depi w anndan Kris, Kote Kris ye a se la w ye. Anben se pa anba k bay anwo, se anwo k bay anba. Amèn. Menm lè w atè, men lè dyab ap chèche w, se pou l wè w nan pozisyon Kris la, adwat Papa. E kay, machin, viza, rezidans, amèn, tout ap mache dèyè w depi w dakò rete nan pozisyon Kris plase w la, ki se dan la sanktifikasyon. Paske tèks la di, ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Pa gen moun ki dakò ret fidèl pou lavi w fini mal. Dènye pawòl m ap di w chak moun ki la, lè w fidèl, tout sa k rive w Bondye responsab. An dotre tèm, fidelite m se garanti m nan Bondye. Ke Bondye beni w. Lè w fidèl, tout sa k rive w Bondye responsab. Imigrasyon dèyè w, Bondye responsab. Yo arete w, Bondye responsab. Ou pa ka peye kay, Bondye responsab. Amèn. Ou pa ka manje, Bondye responsab. Ou poko ka marye, Bondye responsab. Ou poko ka gen pitit, Bondye responsab. Fwaye w gen pwoblèm, Bondye responsab. A sèl kondisyon, rete fidèl, paske fidelite w se garanti w nan Bondye. Bondye beni w PDG. Vous êtes branché Radio Laou. Sa son priyè wi. Salmis Roody, frè Roody, m rete kwè ke ah. Nan ou Senyè toutan. Kenbe men moun bò kote w la, leve l anlè. Mwen vle, Senyè, mwen vle. Se moun ki anba yo, kenbe men lòt epi leve l anlè. Avan tout lòt, viv lavi, viv lavi ki nan ou, Senyè, toutan. Epi di sa avè m. Ce sera la gloire pour moi. Ce sera la gloire pour moi. Vwala. E frè, ou di m rete kwè ke e Alelouya! Ce sera, ce sera la gloire pour moi. Oh! Oh! Lè m fin soufri, m pral jwenn glwa. La lumière vaincra les ombres à cette. M ap kite imilyasyon, m ap kite desepsyon. Ok, frè ou di, m panse ke ou di tout bagay e m panse objektif ke n te vize an, mesaj lan li pase. E m pa konnen si l posib, frè Roody, ou ka pataje telefòn ou ansanm avèk nou? Wi, nimewo telefòn mwen se 37 77 53 96. Je reprends, 37, e moun ki aletranje yo ap mete 509 devan l, 509 37 77 53 96. 509 3 7 7 7 5 3 9 6. Frè Roody, mèsi. Bondye beni w. Se te yon plezi pou n te genyen w jodi a. Mèsi, frè Roody. Bondye beni w. Beni radyo a, ke le Senyè beni. La grande famille, passez yon trè bòn aprèmidi. Bondye beni w. Lui qui trace la route au mont, conduira, conduira sans nul doute les pas de ses. Qu'il soit, qu'il soit ton espérance, au bon, au mauvais. Èske si w fèmen, w ap di sa menm? Qu'il soit dans la souffrance, ton unique. Dis-lui, dis-lui toutes tes peines, remets-lui tes. Il a brisé, il a brisé tes chaînes, il séchera. Espère, espère croiser, espère en ton. Il connaît ta pensée, il a lu dans. Il est l'amour suprême, il est. Viens à lui, viens à lui, car il t'aime. Viens, il te tend. Leve men w pi wo pase moun bò kote w la. Sa se yon sèman. À ta voix. Sa se yon apèl. Men apèl la. Resevwa apèl la. Reponn apèl la. Je veux un bleu, je veux un bleu fidèle de corps. Pour moi, pour moi, plus de tristesse, je vivrai pas. Vous êtes branché Radio En célébrant, en célébrant Sans cesse le nom, en célébrant sans cesse. Gen moun Bondye ap rele la wi. À ta voix, à ta voix qui m'appelle, oh, oh, je répondrai, Seigneur. Je veux humbler, fidèle, te consacrer. Pour moi, pour moi, plus de tristesse, je vivrai pas en célébrant, en célébrant sans cesse le beau Jésus viv nan mwen. Jésus viv nan mwen. À la belle. Jésus viv, Jésus viv nan mwen. Amen. Jésus viv nan mwen. À la belle. C'est Christ qui Jésus viv, Jésus viv nan mwen. Amen. Jésus. 3w.radiolao.com 24 sur 24 nou an cheri. Sa se Wilmix. Mwen pa tande lòt radyo ke Radyo Lawo. Ke nanm ou beni. Mwen t'ale lwen, men jou ke Kris te vin jwenn mwen, se Kris ki vin. Menm jan solèy, menm jan solèy la pa. Tout flè yo sou latè. Jezi Kri, Jezi Kri se solèy pou mwen ki te vin. Leve men w di, mwen vle Senyè ye se dezi m amèn. Mwen vle Senyè ye se amèn. Avan tout lòt bagay. Viv lavi, viv lavi ki nan ou Senyè, toutan w ap. Redi sa ankò. Mwen vle Senyè, mwen vle Senyè, se vre wi sèvitè, amèn. Se vre wi sèvant. Avan tout lòt. Viv lavi, viv la. Avan maryaj la, m ap viv lavi Senyè a. Avan vwayaj la, m ap viv lavi Senyè a. Amèn. Kote dam misyonè yo? Mwen vle Senyè, mwen vle Senyè. E se moun ki gen sans wayòm, leve men w di sa. Tout lòt. Viv lavi, viv lavi ki nan ou Senyè toutan. Leve men w pi wo pase moun bò kote w la. Mwen vle Senyè, mwen vle Senyè, e se dezi m avan tout lòt. Viv lavi, viv lavi ki nan ou Senyè toutan. Gade, ou menm ki bezwen gras, leve kanpe. Amèn, mwen vle, mwen vle Senyè, e se dezi m avan tout lòt. Viv lavi, viv lavi ki nan ou Senyè, toutan w ap viv. Ey, mwen vle Senyè, mwen vle Senyè, e se dezi. Sa se yon priyè, wi. Sa se yon priyè w ap fè la, wi. Viv lavi, viv lavi ki nan ou Senyè, Toutan. Kenbe men moun bò kote w la, leve l anlè. Mwen vle, Senyè, mwen vle. Vous êtes branché. Moun ki anba yo, kenbe men lòt, epi leve l anlè. Avan tout lòt, viv lavi, viv lavi ki nan ou, Senyè, toutan. Epi di sa avè m. Ce sera la gloire pour moi. Ce sera la gloire pour moi. La lumière vaincra les ombres à cette heure. Hey! Hey! Alléluia! Alléluia! Ce sera la gloire pour moi. Oh! Oh! Lè m fin soufri, m pral jwenn glwa. La lumière vaincra les ombres à cette. M ap kite imilyasyon, m ap kite desepsyon. Ce sera la gloire. Fèmen zye w, pa gade moun, regle zafè w ak Bondye. Alelouya. La lumière, la lumière vaincra les ombres à cette heure. Ce sera, ce sera. Et ce sera la gloire pour moi. Oh! Ce sera la gloire. La lumière vaincra les ombres à cette heure. Ce sera, ce. Mwen renmen dezyèm kouplè a. Je ne sais quels seront. Je ne sais quels seront les chants des bien-aimés. Les accents, les accords des hymnes angéliques. Mais je sais que joignant ma voix aux 50. Byento m pral adore ak zanj yo. Bientôt, bientôt j'adorerai comme eux. Woy, woy, m santi pye w ap kite tè a la wi. M santi pye w ap kite tè. M santi pye w ap kite tè la. M santi pye w ap monte nan lòt dimansyon. Ay, alelouya. M santi pye w vle kite tè. M santi w vle ale. M santi w vle ale. Ay. Je ne sais quels seront les chants des bienheureux. Je ne sais quels. Les accents, les accords des hymnes angéliques. Mais je sais que joignant ma voix aux saints cantiques, bientôt. Bientôt, bientôt, ja. Bientôt, bientôt. Alléluia. Mais je sais, mais je sais que joignant ma voix. Nan men chante twazyèm kouplè a san kibòd. Nan men chante twazyèm kouplè a san kibòd. Je ne sais quel sera. Je le palais. Mais je sais que mon âme y sera reconnue. Un regard de Jésus. Rele pou mwen. Gade, fè kòmsi se yon kri w ap pouse. Rele pou mwen. Pou mwen. Yes. Un regard, un regard de. Rele pou mwen. Redi l ankò. Je ne sais quel sera le palais. Se pa palè nasyonal, non. Se pa White House, non. Il sera reconnu. Un regard de Jésus sera ma bienvenue. Rele pou mwen. Hey, pour moi. Amen, amen. Un regard, un regard de Jésus sera ma bienvenue. Frè Cupidon, ke le Seigneur bénisse.